Jou lyon an aprann ke li pa t janm yon chyen, l ap manje tout moun ki te fè l kwè sa, paske yo te soti pou fè l rate vokasyon l. Jodi a m vin di w ke ou fò. Yo just pa vle kite w konn sa. Gen bagay ou ka fè, menm ou menm w ap sezi lè w vin konnen ou gen potansyèl sa. Se sa k fè yo mete w nan yon chèn ilizyon. Yon chèn ki fè w kwè ke ou pa anyen pandansetan ou s on wa. Jodi a m ap di w, koute ti vwa sa ki anndan w nan, ti vwa k ap pale nan tèt ou a. Ti vwa k ap di w, pa okipe yo, fè sa w anvi fè a, ou s on moun lib, wi, ou mèt koute l. Paske sa w anvi fè a. Ou pa bezwen moun pou fè l. Ou ka fè l poukont ou. Kidonk, montre yo pwisans ou. Montre yo fòs ou, vitès ou, detèminasyon w, lafwa w. Fè yo konprann ke ou la pou genyen e pyès moun p ap ka anpeche w. Montre yo ke se pa yon favè yo fè w ki fè w la, men se plas ou, ou merite l, ou travay di pou sa. Lè lòt yo t ap jwe, ou menm ou t ap travay di. Lè lòt yo t ap souri, ou menm ou t ap soufri. Lè lòt yo t ap griyen dan sou ou, ou menm ou te kenbe fèm, ou pa t lage. Ou te gen yon sèl konviksyon. Ebyen, jodi a se jou a. Ou pral fè yo wont. Ou pral montre yo kiyès ki king nan. Wi, y ap sezi. Y ap sezi. Paske yo pa t panse ou t ap konn verite a. Kounye a je w louvri. Se ou menm k ap deside kisa w ap fè avèk yo. E nan konba sa, m swete w viktwa.